M pa janm fè foli pou anyen, kote w wè m ye la? Poukisa? Bon, kite mele dèyè m ou sou bèl machin, kisa m ba w regle pou mwen? Ou wè de pye sa yo Bondye ban mwen an, pa gen wout yo pa fè. Yo pase nan koridò, yo pase sou gran ri, yo pase nan raje, yo pase sou do kay. M pa janm fè eksè, m pa janm pete pi wo pase tèt mwen. Rad ki sou ou a ka vann pi chè ke sa k sou mwen an, men pa gen youn nan nou k ap mache toutouni. M te mèt te abite nan yon ajoupa, ou menm w abite nan yon chato, sa e nan fistiwenn ou, dayè pa gen youn nan nou k ap dòmi nan lari. M pa janm lonje dwèt mwen kote m konnen men m pa ka rive. Bon m pran mach eskalye epi w panse m pral rayi w paske w pran asansè, nou tou de a e pa monte n ap monte. Bon m ap sèvi ak chabon epi w panse m pral rayi w paske se ak fou w ap sèvi, nou tou de a e pa manje n ap fè. Exact les garçons! Depi m fèt m poko janm soufri ni maladi lanbisyon, ni maladi gwo kè, ni maladi fristrasyon. Menm si w te milyonè, menm si w te chaje byen pandan m pa posede anyen, sa pa ka ebranle m. Poukisa? Paske lè nou trepase, yo te mèt te mete m nan yon sèkèy an bwa ou menm yo mete w nan yon sèkèy an dyaman, se toujou menm mouri a, pa gen youn nan nou k ap resisite. Exact les garçons!